Mwen pran yon bwat se nimewo a. Mwen ka pale avè l lè m jwenn nan telefòn, paske m pa ka pale avè l sou telefòn sa. Sa telefòn nan fè nan men? Ban m telefòn nan. Ou pran nimewo telefòn papa w? Ou anvi pale a papa w? A papa w ta pale? Wi. Wi? Piga w janm oze w manyen telefòn mwen ankò tande. Piga w janm oze w manyen telefòn mwen ankò. Frekant. Pèmèt ou pran telefòn mwen apre papa w. Sa nèvan. Konnen si manman m te la, m pa t ap pran kou sa. M pa t konn pran kou bò tèt. Soumoun ou an kòmanse twò depase twòp. Soumoun ou an kòmanse depase limit isit lan. Isit lan w ap veye, si m antre Pyè isi an w ap veye, si m antre Jak isit lan w ap veye. Kounya men w antre nan telefòn mwen. Kiyès ki ba w dwa pou manyen telefòn mwen? M te bezwen tande papa. Ou te bezwen tande papa w, w ap di m ou bezwen pale a papa w, m ap fè w pale a papa w, men ou pa gen dwa pou manyen telefòn mwen, ok? Piga m, wè jodi a, ou yon souflèt m ba ou jodi a, wè le jou m jwenn w ap manyen telefòn, m ap kase ponyèt ou le jou m jwenn w ap manyen telefòn, paske ou pa gen nul dwa pou vin manyen telefòn mwen isit lan. Frekant, ou pèmèt anpil pou manyen telefòn mwen. W ap vin fè pòz, w ap gade m on jan, on jan. Ou kenbe kòlèt mwen non David. Vin kenbe kòlèt mwen, vin bat mwen. Kòm mwen e ou menm ki gen, ou vle, e kle kay mwen ou bezwen wi, m ap ba ou wi. Mwen m plis sanble ret avè w ke w ret avè m. Isi a e mwen k mèt kay mwen, tande. Mwen k mèt isit la. Kounya la papa m vin mete m nan yon lanfè. Jan fi sa te pran pòz o wi lap kontan. O e kay piti e kay manman l wap kite l kòmsi e manman l. Manman m pat konn trete m konsa. Lè m kay manman m, manman m pa konn ap banm kou nan figi. Si m fè l yon bagay li rele m li pale avè m. Epi lè fini tout bagay fini. Kounya m kòmanse ap pran kou nan figi. Se la wi. Ma yo te toujou di Mawòn pa manman yo. Kounya m kòmanse wè sa. Wi kòkòt. Kote w ye la? M ap vini cheri. Tann mwen deyò m ap vini. Ok. Sa k gen la Mèvil? M rele w m pa jwenn ou frè m, m pa jwenn ou zanmi pa m, kòman w ye menm? Kòman aktivite yo? Tout bagay anfòm? Ya, pa de rele m rele w m pa jwenn ou non men. Monchè eskize zanmi w, ou wè m pa janm ekri w fasil, ou konnen akoz travay la, premye travay m te a m pèdi li, m fè 3 jou ladan l m pèdi l apresa mwen apèn nan bon travay la kounya. Ok? E m voye yon ti kòb pou ou wi dakò? M voye yon ti kòb pou ou. E paske ou konnen zanmi m ou ye depi lontan. M voye 500 dola pou ou. Ok, m voye 500 dola pou ou, ale dajou avè l frè pa m. E apre sa, toujou pase vizite pou mwen, fò m kòman li ye, kòman mwen ap aji avè li, paske ou konnen. Ok? Fè sa pou zanmi w, dakò? Pa tounen pa m. Mwen t al pran kòb la, yo nan kam mwen voye l pou ou. Ok? M voye l nan kam pou ou. A dja wa degaje avè l 500 dola frè pa m. Dakò. Ok. Dja tchaw. M te gen randevou avèk Emile, donk m gache nan men m, fòk m rele li pou m avèti l ke se pa fòt mwen. Mesye, gad yon volim foutbòl Real yo jodi a la mesye. Malgre sa Valence ap mennen 2 a 1 sou Real wi. Tèt chaje, premye mitan fini 2 a 1. Zidane ki mal kanpe ekip la wi. Swete ke pou Zidane repanse bagay yo nan dezyèm mitan la pou l kale ti Valence monchè. Premye mitan fini, m al gade WhatsApp la m wè kòm m te wè mesi telefòn nan t ap sone la. Mesaj t ap moute. Gad valè mesaj m gentan gen nan yon ti moman la mesye. 37 mesaj wi. Tèt chaje. M tande sa mwen. Sak gen la menm Mèvil? Kòman w ye menn? Kòman aktivite yo freo? Tout bagay anfòm? Monchè m tap eseye rele w mwen pat jwenn ou paske m pat m pa tande w menm. Sak regle kòman aktivite yo tout bagay anfòm pou ou? Monchè eskize zanmi w si w wè nou pa pale fasil e rezon an e koz travay mwen ki koz nou pa pale fasil paske ou konnen premye travay mwen te ye a m te fè 3 jou ladann apresa m kite li e kounya mwen nan yon bon travay ok. E mwen fè yon transfè voye pou ou ok m voye 500 dola pou ou ok m voye 500 dola pou ou men wa degaje w baz ok apre sa kòman w wè Dadou pou mwen e ou al wèl ka marenn nan kòman w wè marenn nan ap viv avèl menn e ke nenpòt bagay fò w fèm konnen wi paske w konn son sèl pitit la m genyen dakò ebyen pa gen pwoblèm frè pam ou mèt ale nan kam transfè wal pran wal pran transfè a dakò dja tchaw. Chaje tèt chaje. Misye sonje m, li voye yon ti bagay pou mwen. M fè repons. Anderson, Anderson zanmi pa m. Ebyen ou konnen nèg anfòm wi, patnè pa m. Nou anfòm, nou poze trankil menn. Monchè m t ap gade yon ti match la, ou te voye mesaj la mwen, m pa t gentan fè w repons menn. Apre sa ou konnen nou anfòm, nou poze trankil. An tèt chaje, tèt chaje menn. An ou te pèdi travay kounye a ou jwenn yon lòt menn. Li bon menn. Monchè pa gen pwoblèm non nou poze trankil menn, nou trankil isit. Monchè m byen kontan wi apa pou ti mwayen w voye mwen an menn, ou konprann. Monchè nèg te byen nesesite l la baz, kontan sa menn. Monchè m te pase lòt bò a, m te fè yon pase lòt bò a. M te wè Dadou, m te wè marenn nan. Pa gen anyen ki twò mal non baz. M te wè moun yo, yo te byen ap, m te wè yo byen ap mache menn. Y ap travay byen lòt bò a. Avèk m te pale ansanm avèk Dadou, li te di m wi, men kòman sa ye, afè lekòl la, li te pale ansanm avèk mwen. Li te di m tout bagay oke, oke. Pa byen bay tèt ou pwoblèm, tout bagay oke. Tout bagay byen pou li. Sèlman, m sèlman m ap toujou pase, ou konprann? Menm jan ou te di m nan, m ap toujou pase pou m al bay kontwòl pou ou, oke? Pa gen pwoblèm baz. Sa vle di ke m kontan ti mwayen ou voye mwen an menn, epi detanzantan m ap pase lòt bò a, ou konprann? Detanzantan m ap pase pou m al wè kòman sa ye, oke baz? Pa gen pwoblèm. M kontan sa menn, n ap toujou pale. Pa gen pwoblèm. Ke Bondye kontinye gade w, li kontinye ba w plis devouman pou w kapab travay menn. Pa gen pwoblèm. Ke Bondye beni w, oke. Alo? Bonswa bro. Yeah, m anfòm. Donk ou gen rezon, donk si ou fache kont mwen. E pou m byen di w, se pa fòt mwen, se pa fòt mwen ye. Non bro, rezon ki te kòz fè, rezon ki koz sa, paske machin mwen te vin gen pwoblèm. Jiska mentnan, li nan, yeah, mwen bay ranje jiska mentnan mwen poko janm pran l. E mwen pa vle sòti avèk ou pa rapò de ou bèl. Se pou rezon sa mwen te jis pa sòti avèk ou. Se pou rezon ki fè m rele w jodi a. Dakò baby? Non boo, m konprann ou. Ou gen rezon pou w moleste kont mwen. Dakò chè. Ya, mwen menm tou, mwen menm tou. Ebyen, l ap pi bon si m wè, si m rankontre avèk ou. Pou n kapab pale plis. Yeah, fè mwayen posib lan pou n kapab wè. Ebyen, pa gen pwoblèm. N ap rankontre talè. Dakò boo. An reyalite li gen rezon l. Yeah. Antoulèka fòm pase lòt bò a wi paske sa misye voye 500 dola mwen la m pa byen konnen konbyen l voye pou dam nan ki avèk kap jere pitit li a ou konprann map pase lòt bò a pou m al dèyè pa m paske m te gentan gen kondisyon ansanm avèk li Nenpòt sa l voye pou li, fòk li fè m jwenn yon bagay ladan l. Sa l voye pou li a, nou manje l ansanm. Tèt chaje. Fò pase lòt bò a, al tilo, m ap rive lòt bò a. Lajan, lajan! Ok. M pral ekri l la talè la pou m di l m ap pase. Tèt chaje. Wi. Pase, m kwè pòt lan ouvè. Bonswa. Bonswa. Kòman ou anfòm? M anfòm, e ou? Bon. Apeti. vle vin kot matant ou? Vin kot matant mwen kòman li ye, li pa la? Li pa la. Chita non, chita, chita non, matant ou pa la non. Chita non. Si l pa t twò mize l ta fè chita tann li kèk minit avè m. Te byen anvi wè l wi. M pase l la jodi an depi nan fwa m te vin pase kote l la. M pa t gen chans pase. Aprè sa, kòman w ye anfòm? Ou tou anfòm. Lè m te vin la fwa dènyè m pa t wè figi w konsa, m ta sanble gon bagay k ap pase, sa k ap pase. M santi figi w yon lòt jan, m wè dlo, mak dlo nan zye w, tout bagay sa yo. M pa gen anyen non. Bon, w la pou kont ou, e mak dlo nan zye w, se kòmsi w ap panse avèk yon bagay ki pa alèz, se pa vre? Ki mal alèz? Non, m pa gen anyen. M anfòm. Ou konnen dèfwa m ka sonje papa m tou non. E w ap panse a tout bagay sa yo? Bon, konn, lavi se konsa osi. Fò w oblije. Dakò. E sitou si papa al lwen ankò, l kite w. Men m panse matant mwen pa yon move moun defwa ou ka viv avè l. Wi, bon moun, wi matant ou ye bon moun. Sèvi byen avè l. Se sa m konnen mwen matant mwen pa yon seri d'òm mal avè w. Wi, sèvi byen avè l. Ok. Oh, kote l kanpe la? Dat m ap mache la. M pa menm sou sa menm non. Bal sofa, chè ble. Men ban m di w non, poukisa fwa dènyè lè m te rankontre w sou wout lan epi m t ap rele w pou m te fè ti pale avèk ou, ou te meprize m lè sa? M pa t meprize w non, m te di w m te prese, men w t ap pale yon pakèt bagay, ap eksplike yon pakèt istwa. Sa pa t enterese w? Men non, ban m di w, jis m pa kwè ou t ap pran sa pou yon pakèt bagay non. Jis si m te santi yon bagay de ou pandan m te vin la premyè fwa kot mari mwen, m te wè w la, m te anvi di w sa tou, m t ap esplike w. Sa m te santi an depi jou sa. Sou timoun m ye, kay matant ou m rete wi. M wè w ap pale yon pakèt bagay, m panse ke si matant ou se marenn mwen, m panse mwen m avè w nou se fanmi kanmenm. M pa wè pou ki rezon kòmsi m wè w lòt jou lè m te wè w nan lari an, m wè w ap pale yon pakèt bagay, m pa konn sa w vle di. Men non, sa ka rive m jis, m ka jis nesesite pale ansanm avèk ou, fòk mwen di w sa pa egzanp, si kè m, si m santi yon bagay nan kè m de ou menm ke m ka di w li. Tanpri souple pou mwen avèk bagay sa, bagay sa pa nan tèt mwen la, sa k nan tèt mwen la e pa bagay. E m panse lè sa e fanmi an ap ogmante. Fanmi an ap ogmante. Anfòm? M pa twò anfòm, ou wè m anfòm? E kouman sa? Donk, m konprann ou paske ou te vrèman fache kont mwen pa rapò de, m pa di se yon manti paske se yon pwoblèm ki koz sa. Te genlè se yon pwoblèm. Men ou pa rele m atan pou ta di m ou pap ka vini. M jis paske m te gentan konn jou a, m prepare, leve benyen tann ou, ou pa menm ban m yon bri menm, m pa t twò kontan sa. M fè ti kanpe la. Pa gen pwoblèm. Ale. Ya, mwen konprann ou. Mwen konprann ou baz. E se jis, se pandan, se jan bagay yo fèt la, se jan machin nan vin gen pwoblèm nan men. M te di w m t ap pale avèk matant ou avan yè. Men fè tankou e pa t sou mwen nou te pale, m te tande wi. Petèt ou gen yon afè gen dwa pa ranje, m pa konn sa k ap fèt sou do. Men la sèl choz m konnen e 2 jou m ap fè la pou papa m vin chèche m. Silvouplè pa pale m de jan de bagay sa yo. Poukisa ou panse mal konsa? M pa panse mal. Se pa konsa moun gen randevou a moun. Imedyatman ke ou konnen machin nan an pàn, ou sipoze rele m pou di m yo, m pap ka vin chache w non. Epi mwen menm pandan jounen an m te gen tout afè m pou m fè, m pa ta pasyone de ou menm ki gen randevou ou mennen m sòti. M pa t twò renmen sa. E m pa t menm anvi vin kote w la tou non. Yo, ou gen rezon baz. Mwen menm se konsa m ye tou. Donk, depi yon moun ban m yon randevou epi sa vin pa fèt, li sipoze avize m davans. Ou gen rezon. Men èske ou padone m please? Ta sanble ou eksite pou sa m di w la anpil, m santi jan w ap pale a ou moute trè wo, ou menm rive nan ti bagay depi lè m t ap pale ak matant mwen, matant mwen t ap pale avèk mwen an, ou rive ap Wi, m te tande w matant ou vin la souvan, e sa fè w vin la, e pou mwen w vin la, si se pou mwen ou pa menm bezwen vin la non. Men non cheri, m pa kwè sa ka m pa kwè sa ka anpeche m vin la, pa egzanp si m vin la se. Men matant ou vini al pale. Oh! Mwen te bò isit. M pase la depi talè map mande pou la bon m te rive. Oh gen vizit nan kay la? Salut. Gen vizit. Anfòm? Kòman nou ye? Wap salye. Zanmi m sa kap fèt? Kòman ye sa? Ou konnen. M tap mande. mande m yon moun, m pote yon moun, ou tande? E wi. M ap gentan prezante w. Ebyen, m ap tann ou matant mwen. Ok. Vin non cheri. Yeah. Ou pa tou di matant ou prale? Men pou m pa konprann. Poukisa w ap kouri dèyè m konsa? Bon, ou vin kot matant ou wè l pa santre. Ou ka tou di l ou prale. Non, matant mwen okipe. Matant mwen okipe nan pou pa ni. M te vin kote l fò m tann li pou m pale ansanm avè l. Ou pa ka ap kouri dèyè m pou m ale. Enben ok, kisa w vle di m la menm pou ka ale? Paske m bezwen antre tèt mwen ap fè m mal. Pou tèt sa m di w la ou genlè tèt fè l pou sa? Se pou ki t ap fè w mal. Sa w di m nan m pa menm tande. Sa w te di m ankò? Ya, m jis di w, depi jou m te pase la, m te wè w, e fwa dènyè fwa m rankontre w sou wout la, m ap rele w pou m te fè ti pale avèk ou, ou meprize m, ou tou ale, bagay sa yo. Ya, m jis padone w, m eseye konprann. Men yon pwochèn fwa m p ap pran sa nan men w non. Non, sa p ap fèt. Mèsi pou paske w pa janm vini, yon ti bizou. Mèsi. Cheri. E ba w di w chita, w annik antre epi w chita w pa pale menm. Sa w vle m di? Oh. Ta sanble lòt jou a ou pa t tèlman renmen ti sòti n te fè a non. M te renmen l men li pa tèlman. Sa pa t rive sou ou? Kòman? M te renmen l men pa tèlman. Sa k fè l pa t tèlman? Kisa k pa t ale? Annik pase yon ti tan sèlman avè l, m pa t santi m byen. Oh. Non, ou konnen an pasan nou te. Nou pa t oblije ka fè anpil tan, e se si ou te kite ti bebe a lakay la pou kont li. Donk yon timoun li ye? Yon bebe? Bon, li pa yon bebe, men fò w konnen li pa gen tèlman, li pa tèlman gen fanmi isi, bagay sa yo. A papa l pou li ta prale, se si. Premyèman, li te ka yon ti jan distrè l vrèman. Gen televizyon. E men kwit bon, men pa si lè w kite l deyò ankò, bon, kiyès sa Kòmsi mwen plis enterese de tifi a ke mwen? A pa vrèman. Sa pa tèlman enpòtan. Di m non. Ann kite priyè, ann pran kantik. Jiskaprezan, ou ka imajine w jiskaprezan de sa ke m t ap pale lòt jou, ki dispozisyon ke ou pran pou yo, men èske tan an ase kout toujou oubyen m pa konnen pou ta fin Nou te pale anpil, m pa wè, m pa wè de kisa ou vle pale. M ap pale de sa ke m t ap pale lè m te vin lan. Nou t ap pale de. Ou te vin ret la? Pou m, kòmsi m ta. Ou pa ta ka ret lakay la pou kont ou bagay sa yo, sipoze pou gon moun just pou stil la. Non, mwen yon ti fi anndan, yon ti dam anndan. Men gon pakèt bagay ki la pou ki pa ka, ti fi a pa ka fè yo oubyen pou sa, pa egzanp, ou gen dwa nan travay sèt, men ti la poko nan travay, e mwen m ap travay tou, jis si tout fwa nou ta vin fè yon ansanm, m panse ke nou te ka jere avni an plis. E mwen m pa ka rete stil m ap viv pou kont mwen oubyen ou menm tou dja ou se granmoun, bon m panse se de granmoun k ap pale nou ka pran yon desizyon kanmenm. Jis kounya m santi sa brèf toujou, m santi w met anpil presyon sou mwen. Bon pa presyon, pa presyon paske nou se granmoun m pa kwè nou oblije al retade sou sa. Ebyen kilè w vle vin la menm? E a mwen ki te pran te pran pawòl la avè w, te pran koze sa avè w. Se mwen ki te di sa. M panse ke li ase fasil. Menm jodi a ou ta vle m rete, bon, gen pwoblèm. Jodi a? Yeah! Tèlman m anvi sa. Waw! Yeah! A se pou mete m sou bon chemen an, bagay sa yo, pou m konnen egzakteman ki kote m kanpe. Poukisa w pa vini yon jou, ou dòmi, epi aprè, ou ka fè yon mwa konsa, ou vini, ou dòmi, aprè w ale? Bon, se yon bagay m t ap tann konsa, w pa t janm ka di m, epi w te still di m w ap pran yon mwa oubyen ennan ankò. Bon, te mete m nan yon lòt bagay wi la. Men ou vle jis pou w vin rete dirèkteman. Non, men sa pa anyen si m dòmi yon jou, bon. Non sèl jou a ou ka wè ke se yon bagay ou ka di ke ou te manke yon bagay konsa nan vi w epi ou ka tou pwofite okazyon an vi avèk kounye a ou tou di m sa m panse ke li pi fasil ya yon lòt jou m ka vin la vin dòmi bon si le fwa aswè la n ka tou fè sa. Pa fè m ri. Pa fè m ri. Oh. E pa t sa w te vle? M pa vle sa non. Ou pa t vle sa epi w di m dòmi? M pa vle pral fè yon bagay fòse. Non. Se sa k fè m just di w sa e lè w di m sa m pa ba w presyon. M pa di w dòmi pou fòse non. Mwen di w dòmi piske w vle pou rete nèt mwen di w pito w dòmi aprè w ale men pou w rete rete nèt. Bon pa grav. M panse au fil du temps bon tout bagay prale mye nan jan ke m ap bezwen nan. E w ap santi w satisfè anpil de sa. M santi, e pa mwen k ap satisfè non, w ap satisfè. Ok. Paske m wè w swaf pou vini an. Wè la nou fè yon ti sòti ankò jan n te fè lòt jou a. M pa santi m. W ap santi w plis nan po w. M pap ka rete non paske tèt mwen ap fè m mal, m di w sa m pral kouche. N a pale yon lòt fwa ou vini ankò. Epi tou. M ta swete w ban m chans lan lè m vini la pou w pa meprize m menm jan w meprize m jodi a. Kòman m meprize w la? Bon m chita m pale avè w m meprize w. Kòman mwen meprize moun? Men non, m wè w ap reveye tout ti bagay ki te vin pase. M bezwen ale m al kouche tande. Rele matant ou vin pale avè w men m pral kouche paske pa t kote m ou te vini, kot matant ou te vini. Men non, si m te rive la m pa t jwenn matant se nan kay la w ye, m ta fè ti pale avè w tou. Ya ok m al kouche. M pa kwè sa etonan. Rele matant ou. Men kòm ou di ou bezwen al kouche, m jis lèse w ale. Dakò. M a rele matant ou. Ya. Men sèlman m swete lè m tounen la pou w ban m ti chans pale avè w. E vre? Ou si w ap fè sa? Ayi wi! Ok, mèsi. M pa byen. Nou pral yon lòt kote. Ki bò w ap mennen m? Yon lòt kote ke w poko janm ale. Ou poko janm konnen. Manti. Kòman kote sa? M pwomèt ou sa, non. M just kenbe l pou yon sipriz. Ah. Yeah. Ok. Enben ok. Yeah. Aksepte? Wi. Ok. Sa vle di ou gentan prale la? Bon, sa fè w oblije mete m nan sitiyasyon sa, se pou m ba w plis lè pou w reflechi. Sa vle di m pa oblije ap pèsiste, pèsiste, pèsiste. M toujou mete yon bagay nan tèt ou, just pou al reflechi sou li aprè pou w ka ban m Ok. vèdik. M aksepte. Yeah. Kòm m wè ou ensiste, mwen aksepte. Men piga w fè m wont sèlman paske m anvan m pran desizyon sa, m pale avè w, m pale avè w de sa anpil. M pa vle lè w fin vin la aprè m ap di m te pran yon desizyon twò presipite. Konprann? Aprè pou m pa regrèt sa. Bon, m pa swete pou met tout gason nan menm sak. E chak gen yon tanperaman ki diferan. Byen ke ka gen yon lòt fwa ki brize kè w, sa yon egzanp m ap pran wi, ka gen yon lòt ki te brize kè w, ou pa panse ke se menm bagay la, se menm aksyon an kòman m pral fè. Non. E chak moun gen fason yo reflechi, yo aji tou sa, epi yo panse lè pafwa m panse pa m nan se yon bagay ekstraòdinè. Ok? Enben ok. M dwe ale. Enben ale non. M pa pral mete w deyò non. Ou pa t ap fè yon ti bo mwen? Non. Pouki? Oh, ou genlè fache avè m. Non, m pa fache. Bon, w ap fè M jis pa santi m byen. Antouka, m pa kont desizyon w. Lefèt ke ou ban m posiblite ou di lè m nan, si toutfwa m ta wè twò ta m ka dòmi, bon. Pa grav. Ok, m prale. M prale non. N ap wè ankò. Dakò. Yeah? M di w m pa pral mete w deyò. Ok. Dakò. Ban m yon ti lamen kanmenm, ou di m p ap bo. Ale non. Mwen renmen w anpil cheri. Mwen menm tou. Yeah. Ale non. Ciao. Bonne journée. Ou menm tou. Rele matant ou non pou m ka dòmi. Matant. Cheri. Pale, m ap vini. Sa k genyen? N ap pale lòt fwa. Ou genlè gentan prale? M vle ale. Depi talè m te pase la vrèman pou m te ka jwenn avèk ou bon. M gen yon ti tan la. M t ap fè ti pale avè l. M t ap fè ti pale avè l. L ap meprize m anpil. L ap reve menm ti bagay ki te pase depi jou m te premye pase la m te wè l la. Met may sou manzè. Manzè dèyè bous. Cheri met may sou li. Kilè w ap vini ankò? M ap gade nan lòt semèn nan si m ka pase la. Di m jou a dirèk jou sa pou m pa la. Pou m ka sòti. M ap pase la dimanch si Dye vle. Ou konn se sèl jou dimanch m plis gen tan bagay sa yo, m ap pase la dimanch si Dye vle. Ah ok. M ap gade m wè kisa m ka fè pou m ka sòti dimanch lan pou w pa jwenn mwen la. Ou tande? Mwen byen dakò. Men, fè atansyon avè m. Men wotè sa pou m ap antre lakay la. Pa bezwen okipe w. Ou t ap mande m tonton kounye a w jwenn yon tonton ou twouve l twò wo pou mwen. Fè misye gen machin pase lè m pral tay m pa pase a pye. Dakò tant n ap wè matant. Ok. Yan, m jis padone w, m eseye konprann. Men yon pwochèn fwa m p ap pran sa nan men w non. Non, sa p ap fèt. Mèsi pou paske w pa janm vini, yon ti bizou. Mèsi. Aprè sa, kòman w ye? Mwen la, mwen la, mwen panse avèk madanm mwen. M ap panse kòman m pral fè maryaj lan. Mezanmi, ou trè anfòm. Mèsi. Konnen madanm mwen pa anfòm. Aprè sa, kilè sòti ap fèt la? Samdi k ap vini. Samdi? Ye, samdi k ap vini. M pa prepare tann ou ankò non. Non, mwen serye. Sèt fwa se mwen k ap blo. M ap prepare epi m pa prale. Non, m p ap fè sa.